Voici Sérénade du samedi soir. De 6h à 8h, faites provision de musique, d'informations, de commentaires avec MJ sur Radio Puissance Inter. MJ. 1530 AM et 96.5 FM, tous les samedis, MJ vous apporte toute la chaleur tropicale à travers Sérénade du samedi soir, le plus choc rendez-vous du week-end. MJ. Le show qui vous permet de vivre le présent, revivre les tubes du passé, découvrir de nouveaux talents et de nouvelles chansons. Sérénade du samedi soir sur Puissance Inter, pi gwo pwogram mizik dyaspora avèk MJ. MJ. Donk, n ap fè yon jan aske nou pran w. Bonswa, Joël. Bonswa MJ, bonswa Radio Puissance. M ap salye tout moun. M pa konn si w resevwa m byen. Trè byen, 5 sur 5, se yon plezi pou n genyen w jodi an la sou Radio Puissance Inter. E pa bliye nou genyen Se Tout Events, Se Tout ki avèk nou la nan studio tou, ki kapab fè entèraksyon a nenpòt ki moman. Donk, Joël. M ap salye Events tou. Events, m ap salye w, brother. Exact, Joël. Joël, ou byenvni, wi. Joël lakay li. Ou lakay ou. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Joël lakay li. Ebyen, Joël, byenvni ankò, monchè. E m panse ke travay ke w ap fè a la, e se pa ti travay piti. E pale nou non, Joël, gen moun la ki petèt pou la premyè fwa k ap tande w, e pale nou un petit peu de ou menm, e kòm kounye a la, m ka di ke fokis lan se sou Envensib, men anpil fwa ke Joël parèt pou l kapab bay moun yo plis ide de detay de sa k ap fèt yo pou Envensib de Jakmèl. Joël, pale nou un petit peu de ou. Bon, mwen menm, mwen se Joël Jean, tout moun rele m Ti Joël. E nòmalman, mwen leve Avni Poupla. Bon, ann pale de mizik, mwen kòmanse nan legliz pwotestan, bò lakay mwen, te gen legliz Sen Antwàn nan tou. Nou te fè de legliz yo fè yon sèl, nou te vin fè yon gwoup ke n te rele BBS. Aprè sa, m te renmen DP anpil, nan al nan DP, m vin kwaze ak kèlke zanmi nan rue de la Réunion. Nou te vin fè Geostar. E de Geostar, nou te vin kwaze a Fifon avèk Zoul. Epi aprè Geostar, te gen difikilte, pwoblèm politik, m te vin al Jakmèl, m antre lan Envensib. E Envensib, m vin vwayaje, vwayaje, mwen fè garaj, epi m te vin fè Rolls Royce ansanm avèk Ronald Reginald. Epi aprè sa, m vin nan System Band. Aprè 5 an System Band, m vin kanpe. Epi an 2016, mwen menm, Fifon, Zoul, Kiki, Tipo, te gen yon pwoblèm nan Envensib, epi, bon, nou te di nou t ap gade pou n wè kijan n te ka ale, sa m te ka di, segonde mesye yo ann Ayiti. Epi, bon, nèg yo te mal konprann bagay la, epi nèg yo te vin fè Envensib sa fè yon lòt djaz. Epi, nou menm nou vin di n ap kenbe Envensib la. E se konsa, mwen menm, kòm nèg yo te mete m kòm pòtpawòl, epi m te toujou la. Epi se mwen ki te toujou ap òganize tout bagay. Epi nan konsa konsa, jodi a la, nou mete, non, an 2018, nou te mete Gad sa lanmou fè m deyò. E nou te fè yon ti videyo ki pa t fè twòp bri, men kanmenm ki se yon bèl mizik. Epi kounye a la, nou mete 2 mizik sa yo deyò. E se Kafou avèk Adikte. Epi trè pwochènman, Maestro Fifon pral mete 3 mizik deyò. Men m toujou di Maestro Fifon, men pa bliye Maestro djaz la kounye a se Kaptenn Ki. Se Kiki Ozi ki maestro djaz la, men kòm Fifon te maestro, nou toujou rele l Maestro Fifon. Wè, wè, se sa. Donk, pase w nan Jakmèl fè ke ou vin, tankou m ta di w se moun Jakmèl wi ou ye la a. Donk, ou rezide Jakmèl, en. Monchè, se yon bagay m pa janm di. M pa janm di mwen pa moun Jakmèl. Wi, m se moun Jakmèl. M se moun Jakmèl, paske m se yon Jakmelyen. Se sa. M se yon Jakmelyen. Ki rezide Jakmèl, se sa. Se sa. Bon, e, mwen menm, ban m di w, mwen menm m sot Jakmèl, m fè yon bon tan avèk Envensib pandan jenès mwen, e petèt late 80, 80 yo rantre nan 90, men te gen yon pwogram ki t ap fèt tou alepòk Jakmèl, E lè sa a, mwen menm, mwen te gentan deplase Jakmèl. Donk, mwen panse ke e Jakmèl te gen, alò, Envensib te gen yon premye gwoup, mesye, lè n ap pale de Lérison, nou t ap pale de Aladen, nou t ap pale de Jokamèl, de tout mesye sa yo. Donk, se te premye gwoup Envensib sa yo, bon, petèt nan ane 80 yo, mwen menm m te trè piti, e ki te konn ap swiv mesye yo, men lè Fifon, m sonje lè Fifon vin rantre nan djaz lan, bagay la chanje konplètman. Bagay la chanje konplètman, e lè misye vin kite Envensib, li rantre Pòtoprens, l al nan Gerostar, ebyen, e bagay la te fon kase. Donk, retounen ansanm avèk ou a Jakmèl, fè pati de Envensib, e nou retounen pou yon lòt booster ankò. E m ap sonje ke chak jedi, e m pa konnen si w raple w, a la Crevette, e nou te toujou gen yon pwogram Soirée des Anges, kote ke nou te genyen yon pakèt jèn, se jèn ti medam bagay serye nèt, e ki te konn fèt nan zòn nan la. Donk, epi nou te gen yon pwogram tou Meyè tou, si m pa twonpe m. Donk, tout sa yo, lè sa yo, Envensib t ap mennen la. Donk, m panse, wè, wè, tout Envensib t ap mennen la. M pa konn si w sonje pwogram sa yo. Bon, nou te konn fè Soirée des Anges chak jedi. Wi. Epi, bon, mwen, lè m vin vwayaje, nèg yo te gen yon pwogram, m kwè yo te rele swa Vamos a la Playa, yon bagay konsa, yo te konn fè anwo a, e ki te trè bon, ki te trè bon, men, Envensib, se te, m ka di se te referans lan nan epòk la. Wè. Nan epòk la, li te referans lan. Kèlkeswa djaz ki vin jwe a, si w pa jwe Envensib, ou pa fè yon bèl bal. Se sa. Ou konprann? Se sa. So, e nou menm tou, nou te vin chanje repètwa djaz la, fason djaz la t ap jwe. Oh wi. So, gon pakèt bagay nou te vin fè ki te vin koz djaz la vin pran plas li nan Sidès lan. Donk, sou le plan entènasyonal kounye a, e travay k ap fèt la la, Envensib prèske, e la m ka di ke, bon, Envensib nou konnen se Envensib de Jakmèl, men e travay m wè k ap fèt la la, s on o nivo entènasyonal kote ke djaz la kite Jakmèl kounye a la, li pwal jwe sou sèn entènasyonal la, paske e sa m ap gade la avèk ou menm la ki derape la avèk gwoup lan la, m pa kache di w sa, nou fon bèl sòti la, trè trè bèl sòti e m salye w pou sòti sa. Donk, men vu a rankontr, paske m konnen ke gen anpil mizisyen e n ap viv dan dè zandwa separe, pa egzanp gen nan nou Kanada, gen nan nou ki New York, gen nan nou ki Kanada, kijan nou prevwa fè pou nou jwe ansanm, pou nou soti, alò, nou ka fè albòm ansanm, menm lòske nou epapiye, men pou n jwe ansanm, èske nou prevwa kijan nou pral fè sa, e sitou gen kèk mizisyen tou nan Envensib ki Ayiti? Bon, e nòmalman, e nou konn abitye fè l deja. Nou gen apeprè 5 an depi n ap fè li. Lè nou pral jwe, nou toujou, nou, tout nèg ka deplase. Bon, sa depan de ki kote. Tankou, lè m t ap jwe New York, nou tout fè baz la New York, nou repete New York, nou jwe New York. Si nou pral jwe Florida, n ap fè baz la Florida, nou jwe Florida. Lè nou pral jwe Ayiti, nou fè baz la Ayiti. Paske, nou deja la, deja se menm gwoup mizisyen yo. E, yon semèn repetisyon, mete nou nan tap nivo pou nou jwe. Ok. So, avèk sa, nou deja gen jwe dansanm nan, se menm djaz la, se menm bagay yo. Li pa yon pwoblèm pou nou jwe. Li pa yon pwoblèm pou nou deplase. E tout nèg yo, fason nèg yo ap travay an Amerik lan, pèmèt ke nèg yo ka fè 2 ou 3 semèn deyò. Depi nou konnen sa alavans, nou travay pou nou kouvri lè a, ou konnen kijan bagay yo ye isit. Ou konprann? Epi, men li pa yon pwoblèm pou jwe a, pou pèfòme a, li pa pwoblèm. Bon, mwen menm, mwen panse ke chantè yo, nòmalman fò yo la, men m pa konn pou gitaris yo, pèkisyonis yo, petèt nou ka toujou gen moun k ap fè gig avèk nou, pa gen pwoblèm ditou, ditou. Donk, men m konnen ke nòmalman, ki di Ti Joel, di Fifon, fò nou de a omwen la. Sa se klè. Non, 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 nou sis lan, nou sis lan, nou toujou, nou te mete nou. Alò, lè nou pale de nou sis, se kiyès? E te mwen menm, e te mwen, e te Joel, Fifon, Zou, Kiki, Tipo, Patrick. Bon, kòm Patrick vin pa la, rete nou 5, nou toujou mete nou nan pozisyon pou n toujou la. Paske Envensib la, pou yon nèg pa la, si nèg la gon pwoblèm, e nòmalman, w ap wè l p ap la. Si l gen pwoblèm, men tout moun ap konnen pwoblèm nan, n ap konnen pwoblèm nan. Epi pou mesye ki Ayiti yo, pou mesye ki Ayiti yo, e nòmalman, e n ap travay pou sa, n ap travay pou sa, men pa bliye, nou gen, Envensib gen plizyè jenerasyon. Nou gen menm jenerasyon ki te jwe New York lan, tout nèg yo toujou la. Tout djaz la toujou la. Ti Claudy bass toujou la, bon e li k ap jwe a Design. E kòmsi tout djaz la Ozetazini, nou pa gen twòp pwoblèm pou nou jwe, ke l te Ayiti, ke l te Sendomeng, ke l te Ozetazini, kèlkeswa kote a. Nou pa gen pwoblèm pou sa. Se sa. Donk, pale nou de, pale nou de 2 mizik sa yo ki k ap fè raj kounye a la sou platfòm yo. Pale nou de yo, Kafou. Bon, mwen menm, mwen menm, m pa kache di w sa, sanm ale nèt pou Kafou. M pa kache di w sa. Ya, Kafou a jere m mwen menm. Non, Kafou a rive sou nou. Wi, Kafou a rive sou nou, seryezman. Adikte a, m pa di l pa bon non, men se yon lòt fason l ye. Pale n de yo. Bon, monchè, Kafou, se yon mizik Joe Bass konpoze. E se yon mizik ki konpoze an 93, se premye mizik yo konpoze. Lè m te fèk rantre lan Envensib, se premye mizik mwen menm ak Joe Bass. Joe Bass vin avèk mizik la, nou chita, nou travay li. Se te mwen menm, Joe Bass, epi Fifon te fè, se mwen menm, Joe Bass, Fifon. Epi, monchè, e lè m vin vwayaje an 98, se yon mizik ki fè 18 an k pa jwe lan djaz la. Waw. Nou kòmanse jwe an 2016, nou jwe New York, nou pa t jwe Kafou. N ale Ayiti an 2017, nou fè nou fè kanaval, nou te jwe, nou pa jwe Kafou. Epi, nan fèt Envensib Gabèl nou t ap fè an 2017, Nou di bon n ap repete Kafou. Tèlman moun Jakmèl ap mande l. Monchè, depi lè a, chak fwa nou jwe Kafou, chak fwa n desann Ayiti, nou wè Kafou se tankou yon mizik nèf. Men kijan, men kijan, paske se yon CD n ap fè. E m kwè nou ka mete 12 ou 14 mizik ladan li. Men nou di, gon ekip pyès nou genyen, se ke se Sidès la, se Jakmèl, se Sidès la sèlman k konnen yo. Gran piblik la poko konnen yo. Se pa sèl Kafou. Gon pakèt lòt mizik ankò. Nan mizik Fifon pral chante yo, Bòs Sonson se youn nan mizik tou ki te fè anpil siksè Jakmèl, ke Fifon pral chante, ke gran piblik la pral gen chans pou fè konesans avè l. Ok? E Atire m, se yon adaptasyon ke Fifon te konn chante, ke moun Jakmèl te konnen. Gran piblik la pral fè, pral gen chans pou fè konesans avè l. Epi Madichon se yon mizik tou nèf, ke anpil moun pral dekouvri Fifon, epi ap gon, bon, bon m pa pale. Bon, m ret tann, an nou ret tann lè sa yo vini pou nou wè. Sipriz. Epi se konsa, se konsa Kafou, e nou vin di, bon, n ap mete mizik yo, epi Valéry, ke nou te nan studio lakay li, Best Definition Studio, Valéry Lezin di, mesye, nan tout mizik sa yo n ap rale la, mesye, mizik sa, li mache sou mwen, wi. Men pandansetan, nou te mete Kafou tankou e mizik ki pou plen CD. Ou konprann? Si nou pa gen lòt mizik, n a mete l. Se konsa n te mete Kafou a. Li pase. Ok, m p ap ba w manti, frè m. Se konsa n te mete Kafou a. Epi, lè Valéry di sa, basis lan, Stéphane ki te sequence li, epi nou di, bon, mesye, ok, nou pa fè tèt di. Nou tande Nou tande Valéry, nou mete koral, nou ranje, nou bagay, epi nou mete Kafou. Epi an out lan la, maestro a di mwen, bon, mesye, kòm mizik Fifon yo poko fini, paske maestro a poko chante mizik pa l yo, pou nou pa t pèdi desanm nan, paske nou te sipoze fè yon toune an jiyè, yon toune an desanm, Nou di nou pa vle tounen an Ayiti ankò pou se kanaval nou pral fè, pou yo pa di nou se djaz kanaval. E pandansetan nou gen mizik. Men nou pa t vle mete mizik se vwa m sèlman, nou te vle mete mizik mwen menm tou, epi avèk Fifon. So, Fifon di, a mesye an nou mete mizik Joël yo deyò epi pa m yo a sòti an desanm. Nou di ok. Men ki jan ki fè nou mete Kafou avèk Adikte deyò, epi monchè, jiskaprezan m pa regrèt sa Kafou ap fè. Wè, jisteman. L ap fè wout li, l ap fè wout li. Wi, l ap fè wout li. Wè, jisteman, l ap fè wout li. E m panse ke Adikte an, li genyen fason pa l, li jwe, anfèt, nan yon fason trè, trè slow, e w ap gade, paske, e si w ap chache konpa lou a, w santi ke anndan e Kafou a, konpa lou a la. Ou konprann sa m ap di w? E fason ke l ap jwe a, m santi ke gen, bon, petèt chak moun petèt ka retwouve yo, ou konprann, nan youn nan mizik yo. Men, mwen, tankou mwen menm, se vrèman fanatik konpa lou m ye, donk m retwouve m ke nan sa. Donk, m panse ke w ap fè yon pelerinaj la, o nivo medya yo, kèlkeswa l te aletranje oubyen l te ann Ayiti. Donk, m espere, paske m sot pale avèk Makonèl la, li di m ke nan Scoop, li di m ke M t ap tande, m t ap tande, m t ap tande. Ok, trè byen. Donk, m espere ke ou jwenn avèk yo tou, aske yo gen sou platfòm yo pou Pòtoprens la li menm kòmanse abitye avèk mizik yo. Donk, kisa nou genyen an pèspektiv pou konnya? Èske nou genyen deja yon dat pou yon albòm oubyen èske nou genyen yon premyè sòti de Invincible? Bon, ban m reponn pou premye a. Pou mizik yo, ou konnen, vi jan sitiyasyon an ye, se pa nou menm ki t ap fè distribisyon mizik yo. Se yon konpayi nou pran ki fè distribisyon mizik yo. E menm jan Makonèl di nou pou Scoop lan, e m kwè gon zanmi tou. Paske gon gwoup WhatsApp nou gen ki trè pwòch, ki ede Invincible anpil, se Jakmèl jodi, Jakmèl demen. Gen anpil moun ki di yo kwè yo t ap mande l nan Ginen tou, m kwè Ginen pa genyen. So, m ap gade ki fason ki posib pou n ka fè yo jwenn li. E paske ou konnen, se pa nou k ap fè distribisyon an, men l ap rive sou tout moun. E m byen kontan tou paske sa montre nou ke gon travay k ap fèt kanmenm. Ok, paske Makonèl byen pale de mizik yo, se ke li tande yo, se ke mizik yo jwe. E, tande yo. E wi, n ap fè efò pou tout moun jwenn, pou tout moun jwenn, paske se sa. Epi pou, an pèspektiv, nòmalman, nou te sipoze kòmanse, nou sipoze kòmanse jwe an desanm, men nou te prevwa pou nou te kòmanse jwe an Ayiti. Ok, nou te gen pou Nowèl lan, nou te gen yon toune ki te deja planifye, men nou poko konnen si l ap fèt. E il se pourrait bien ke nou vin fè l 22, nou sipoze fè, nou ka sipoze fè l Sendomeng. E 22, 23. Epi 24, 25 pou nou ta fè l Ayiti. Bon, se sa ki an pèspektiv, men n ap gade kijan, kisa Granmèt la ap di pou nou, epi pou nou ka di, bon, wi, n ap fè l jan nou prevwa fè l la. Epi Florida, nou te sipoze fè l 18, men vi jan nou pran ta, n ap chache tout otèl, prèske pi fò plas yo bouk, pa bliye, tout djaz yo nèt kounye a Florida, se yon bagay tèt chaje. So, n ap gade pou n wè, n ap gade pou n wè ki lè nou menm n ap ka pwograme. Paske jan bagay la ye a, tout djaz prèske sanse pwograme menm kote, nou pa vle pou nou al pwograme epi pandan se tan gen nenpòt 7, 8 pwogram an menm tan. Sa rele pou n pa pran nan anbouteyaj. Egzakteman, egzakteman. Men sèl sa m konnen, an desanm, ap gen yon grann premyè. Si l pa Miami, l ap avèk Invincible. Epi pou CD an, se fin chwazi mizik yo, mizik yo fin sequence, yo nan studio. Gen mwen menm, mwen gentan chante prèske 6 nan mizik yo. Maestro a li menm, pa l yo nan men l la, l ap chante. E c'est sûr, e an 2022 a, CD Invincible la ap sòti. Se byen. Antouka, m pale avèk kèk Jakmelyen, yo fè m konnen ke yo branche radyo a seryezman. Donk, lè n ap fè premyè sòti nou, yo sipoze la, kèlkeswa kote Invincible la ap jwe a, e depi se Ozetazini, kèlkeswa l te New York oubyen l Miami, y ap la. Sof ke yo bezwen konn dat la. Gen anpil zanmi ki deja pale avè m de sa, e mwen menm tou m espere la nan premyè sòti djaz lan, e kòm yon Jakmelyen, e kòm fanatik Invincible tou, paske, ban m di w byen, Jakmèl, ou konn kijan Jakmèl divize. Jakmèl divize ant moun Belè, e moun anba lavil. Se sa? E ou konnen ke majorite moun ki sou Belè, yo mache avèk Envensib, majorite moun ki anba lavil mache avèk lòt zanmi an. Donk nou konn bagay yo deja, se konsa bagay la ye. Donk mwen menm, anfèt, mesye yo tou se prèske vwazen m tou yo te ye, paske e apa, m ka di nan 2 blòk, e m te ret nan ri Konti, mesye yo e te rete tou prè nan ri. Nou te nan ri dè Bozanfan. Se sa, e dèyè lise dè jèn fi lan. Donk se prèske tou prè m ke mwen menm mesye yo te rete. Donk e m se yon nèg k ap swiv djaz la lontan. E sot nan granmoun li rive nan rajenisman li, paske avèk nou menm tou mesye, m pa kache di n sa, nou fè djaz la vin pran yon lòt koulè. Men, e ban m mande w kesyon sa, èske, e m konnen ke pami ansyen ansyen mesye yo la, e kiyès nan yo, m konnen te gen yon gitaris, te gen Bazil, tou sa, mesye sa yo, e nou gen kontak avèk yo? E tout moun, tout moun yo la, w ap pale de Vèvèl. Vèvèl, Vèvèl toujou ansanm avè nou. Ok, Vèvèl. Vèvèl toujou ansanm avè nou. Lè n ale, bon, Vèvèl konvèti, dèfwa l toujou vini. E lè n ap jwe, si gen yon mizik ki fè l plezi, l vle jwe, l jwe. Nan repetisyon, l toujou avè nou. Menm nan kanaval, li sou cha, m pa bezwen di w anyen ankò. Bazil toujou nan djaz la. Bazil toujou nan djaz la, paske lè n ap jwe, se toujou mwen menm, Fifon, Bazil ki chante. Men yo fè m konnen Bazil pa prèske ret Jakmèl ankò la. Wi, wi, Bazil toujou nan djaz la, Salvador toujou la ansanm avè nou. E fò m di w, e jan nou, jan Envensib ye a, nou pa gen yon moun ki deyò, ke l te Daphné Belabre, ke l te Gògit, ke l te, kèlkeswa moun, mizisyen ki te nan Envensib la, li alèz pou l vini, pou l vin, pou l reyentegre l nan djaz la. Paske Envensib pa pou ni Joel, ni Fifon, ni Kiki, ni Zoul, ni Bazil. Nou, Envensib se yon patrimwàn li ye. Se pou Jakmèl. Depi moun nan ka pote yon bagay, depi moun nan santi gon bagay li ka pote a Envensib, nou la, moun nan welcome. Paske se pa pou di w se yon bagay n ap fè, pou di w se yon bagay prive. Non, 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 non. Se sa k fè nou di ke Bon, jan Envensib te ye, li te, nou te, li te twò, kòmsi, li te twò rekoni kòm djaz Jakmèl oubyen Sidès, men tan evolye. W ap gade jan tan ye kounye a, e mond lan vin tounen yon pla men. Sela vle di ke kèlkeswa kote bal la ap fèt, e depi djaz la live, se lemond, e lemond antye k ap gade l. So, nou vin avèk yon lòt, nou mete Envensib o pa avèk jan teknoloji a, jan mond la ap mache. Men pa gen moun nou retire, pa gen ansyen, pa gen nouvo, tout moun, paske depi nou di ansyen, nouvo, bon, pou mwen menm, mwen menm, m menm santi gen yon ti konplèks ladan l. M konprann. An nou di tout manm, tout mizisyen Envensib, tout moun se manm. Pa gen ansyen ni nouvo. Nou menm ki panse nou nouvo a, demen gen pou ansyen paske se yon gwoup ki te pase nou. Se konsèy yo ba nou ki fè nou la a. Nou menm se enèji nou mete ki fè yo menm tou yo toujou la. Sela vle di ke se youn pase bay lòt. So se konsa nou pran Envensib la, nou pa, nou, tout moun la, tout moun ladan l. Se sa. Depi moun nan santi gon bagay, li ka vini, li ka pote apò li, li ka pote sipò li, kèlkeswa jan moun nan bagay la, Envensib la se sa, se sa, se yon patrimwàn li ye. Se sa. Donk, pa kont, m konnen ke soti nou nan Jerostar tou, e nou ateri Jakmèl, e te gen Ti Joel e ki vini nan djaz la. Men, m ap raple m ke te gen yon lòt chantè ki te rele Patrick. Ki sa Patrick devni? Èske Patrick toujou? Wi, mwen di w sa la, m pale de li deja, m di w Ti Patrick. Misye New York, men misye te kòmanse ansanm avè nou. Epi aprè kanaval 2019, bon, misye te vin, te di l t ap eseye fè afè pa li, li te fè PE Music. Li te fè PE Music, bon, m pa konnen si sa mache, si sa pa mache. Men Patrick toujou envensib. Ou konprann? Patrick toujou envensib. Ok, ok. Monchè, e se yon, se byen, e m p ap kite w, m p ap kenbe w twòp, twòp, twòp. Donk, m panse ke paske emisyon an la, nou pral kontinye l tou. Men, m espere ke ou kontinye fè sa w ap fè a, paske vrèman ou sou bon liy. E Evens fè m konnen tou, Evens fè m konnen, Evens ki avè m la tou fè m konnen ke, e m kwè ke l fè yon entèvyou avèk nou deja nan yon emisyon Megastar t ap fè. Evens, se te nan ki emisyon? Wi, mwen raple m sa, se te yon kanaval mesye te genyen, ki te an kou, epi yo te pase nan Kilti o pliryèl avèk Lili, Lili Saint-Hilaire. Lè sa se mwen ki te gen chans reyalize entèvyou sa kòm reyalizatè. M te kameramann reyalizatè, epi Lili avèk Darline. Se de medam sa yo ki te gen chans resevwa Envensib. Ti Joël menm, Ti Joël menm te la. Ti Joël te la? Wi. Ah bon. Ti Joël. Ok, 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 ok. Sa petèt ka bon. Wi, m te la, m te la. Ok, se byen. Ebyen, wè, Evens, mond lan peti anpil, mesye. Wi, wi. Yeah, yeah. Donk, m pral kite w ale, men avan ke w ale, e m panse ke gen kèk moun la apre sa, e ki kapab rele m la, paske moun Jakmèl trè, vrèman ap tann djaz yo, e nou gen anpil Jakmelyen ki tande emisyon sa a, e m pa kache di w sa, petèt m ap tann feedback yo tou. Donk, avan w ale, e bay moun Jakmèl kisa y ap atann de nou menm mesye, mesye, e ki repati sou yon nouvèl baz la avèk Les Invincibles de Jacmel. Bon, e, bon, sa m ka di, e, m ap di, moun Jakmèl, nou menm, e tankou men nou ap tranble, men nou ap tranble, e pye nou ap sekwe, tèlman nou pare pou n vin, pou n vin fè kè yo kontan, paske nou konnen Envensib la, son, li egzijib pou Jakmèl la. Men, e vi jan konjonkti lan ye, n ap gade pou n wè. Paske nou te sipoze fè yon gwo woumble premye janvye 2022 Jakmèl. Men jiskaprezan, nou poko konnen kisa bagay la ap ye. Nou di yo kontinye sipòte Envensib. E toujou share mizik yo. E Y ap jwenn mizik yo sou tout platfòm yo prèske. Y ap jwenn mizik yo sou tout platfòm yo. Sou tout platfòm yo. E yon moun ki vle achte l, kontinye achte pou sipòte Envensib. E pi videyo, videyo trè byento, y ap jwenn videyo. Sou ki mizik e videyo ap soti? Ah, monchè, e, bon, ann veye, ann nou veye, ann nou veye Kafou, ann nou veye Kafou. Ann nou veye Kafou. Ok. M pa vle di a dikte, men, m pa vle di a dikte non, men ann veye Kafou, ann veye Kafou. Dakò, dakò. N ap prepare, n ap prepare nou, epi, trè pwochènman, trè pwochènman, e, Postè Envensib, Maestro, mizik Maestro Fifon yo ap sòti. Epi, gen anpil chans, le 22, 22 desanm, gen anpil chans, 22 desanm pou nou jwenn yon Envensib nan Sendomeng. Gen anpil chans. Bon. Gen anpil chans, 22 desanm, pou nou jwenn Envensib Sendomeng. Dakò. E 22, 23, nou ta sipoze 22 Sendomeng, 23 Santiago, epi 24 pou nou ta rantre al jwe Gonayiv, men E nou poko fin di wi pou Ayiti a, men gen anpil chans. M espere nou fon bagay prive tou Jacksonville tou, paske Jacksonville, menm lè w pa gen anpil. Bon, non, m kwè gon bagay ki sipoze fèt Jacksonville, wi. M kwè se an jiyè. M kwè gon bagay konsa, m te pale, m te pale, m kwè se an jiyè, an jiyè, m kwè 18 jiyè konsa, m kwè. Envensib ta sipoze nan zòn nan. Wi, wikenn 18 la, Envensib ta sipoze Jacksonville. Se yon bagay ki la paske gen anpil, gen anpil, gen anpil demann ke mwen menm, mwen menm mwen jwenn paske ou konnen se mwen ki nan kwizin nan. Se sa. Men n ap, lè, kou yo fin separe, n ap, n ap wè afich yo. E se sa k fè m di, moun Jakmèl, Envensib nan pozisyon jodi an, mwen menm, pou tan m fè a Envensib, ke Envensib poko janm ye. E mwen jwenn anpil demann. Pou Envensib al jwe, e sitou an Ayiti, nan dè pwovens ke nou pa t janm konn jwenn moun mande pou nou. Se sa. But, n ap ret tann, paske kanmenm, bagay yo p ap ret konsa. E n ap vini, n ap vin fè, n ap fè kè yo kontan. Epi, sipòte Envensib, se sa sèlman m ka di. Sipòte Envensib nan tout sa n ap fè. Mèsi anpil, Ti Joel, du fait ke ou te ba.